Hola, hola mes amours, kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm. Jodi a se yon plezi pou Chantal tounen avè nou ankò nan yon nouvo videyo. Ok? Videyo jodi a cheri m yo, m vin montre nou kòman nou kapab prepare myèl lalwa pou nou grandi cheve nou. Ok? Avan nou ale pi lwen, cheri m yo, nan videyo sa, n ap pwofite moman sa pou nou di mèsi avèk chak grenn abòne nou yo, mèsi avèk ou menm ki toujou like, ki toujou pataje videyo yo a chak fwa ke w fin gade yo avèk yon de twa fanmi, yon de twa zanmi, envite yo sou chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki toujou kite yon kòmantè pou nou, ankouraje nou, yon gran mèsi, ok. E ou menm ki ap gade nou la pou la premyè fwa, ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, kisa w ap tann pou w abòne ansanm avè nou, pou peze ti bouton wouj la, epi peze ti klòch notifikasyon an, a chak fwa ke nou poste yon videyo, pou w kapab jwenn li, pou YouTube kapab voye l ba ou. Ok cheri m yo, m ba ou yon minit kounye a pou w abòne avè nou, pou peze ti bouton wouj la, epi pou peze ti klòch notifikasyon an. Ok cheri m yo. Ok, nou pral pase tousuit nan videyo a. Ok, sa ke w ap bezwen pou reyalize myèl lalwa sa, w ap bezwen yon pat lalwa, ok? Li pa tèlman gwo, ou menm si ou kapab konsi ke pi gwo, ou kapab itilize yon pi gwo, mwen ap itilize sa. Ok, mwen deja kite li fè 24 è de tan nan dlo. Ok, ou konnen li gen yon ti dlo vè k ap sòti ladan l, li pa bon pou cheve a, ou sipoze kite li tranpe nan dlo, bouda, ou sipoze kite li tranpe nan dlo pandan 24 è de tan, ok? Ya. Apre sa, sa ke w ap fè, w ap koupe bouda, m deja koupe bouda, w ap retire pati sa, ok, w ap retire pati sa yo pou kapab reyalize myèl lalwa pa w la. Ok, ou kapab itilize myèl lalwa sa pandan ke w fin lave cheve w pou idrate cheve w ansanm avè l, ok. Si w vle tou, si w ap reyalize l ou menm cheve pèmanant, ou kapab fin lave cheve w, ba li yon chanpwen. Ou ba li yon chanpwen. Apre sa, ou aplike myèl lalwa nan cheve w. Ou kite l dire pandan yon 30 a 45 minit. Apre sa, ya, ou mete fon ladan, ou fin aplike l, ou mete yon bonè plastik, ou dimanche yon sachè, yon foun, ou kite l dire pandan 30 a 45 minit. Ok cheri m yo. Apre sa, ou ba li rens, ou ba li kondisyonè nòmal, moun pèmanant yo. Ou menm ki gen cheve natirèl, ou kapab fin lave cheve ou, ou ba li chanpwen, ou idrate cheve ou ansanm avè l, li pa gen okenn pwoblèm. Ok cheri m yo. Sa ke w ap fè, w ap koupe li konsa. Ok? W ap koupe li konsa. W ap koupe tout pati yo konsa. Ya cheri m yo, ok, nou fin koupe yo, nou fin fann yo de bò, jan ke nou kapab wè l la la, ok. Nou fann tout konsa. Epi sa ke nou pral fè cheri m yo, n ap bezwen yon bokal, swa kristal ou di mwens plastik, ok. M ap itilize sa, m ap itilize bokal sa, ki pa gen okenn pwoblèm. Ou kapab itilize bokal kristal, sa ke ou jwenn nan, ok. Sa ke nou pral fè pou nou jwenn myèl lalwa sa, n ap itilize yon ti sik. Si w jwenn sik blan, li bon. Si w jwenn sik krèm, li bon, ok. Nenpòt sik ou jwenn nan, li bon. Sa ke w ap fè, ok, jan ke nou ap gade a la, ya. N ap mete li nan bokal la. N ap mete. N ap simen li nan bokal la. Ok? M ap simen l nan bokal la. Apre sa, kisa w ap fè? W ap aplike lalwa ladan l, ok? W ap aplike lalwa ladan l. Ya. W ap aplike lalwa ladan l pou kouvri espas ki genyen sik la. Pou kouvri espas ki genyen sik la. W ap fè pwosesis la konsa. Ok. Ok, lè w fin kouvri espas ki gen sik la, w ap ajoute yon lòt bokal ankò. Lè w fin kouvri espas ki gen sik la, w ap ajoute rès yo ankò. Se konsa pwosesis la ye. Ok. A chak fwa ke ou fin kouvri espas ki gen sik la avèk de twa mòso lalwa, ou ajoute yon lòt ti kal ankò. Ya. Ok. Ya, se konsa. Jan ke nou ap gade a la. Sa se myèl lalwa ke l pral ba nou la, ok? Jan ke nou wè la, se konsa ke nou ap fè l. Apre sa, w ap bouche li, met la, w pa bezwen ajoute anyen ankò. W ap bouche li met la, ok? Apre sa, w ap kite l fè, w al mete l yon kote, w ap sere l yon kote pou l fè 5 jou, ok? Pou l fè 5 jou. Apre 5 jou, ou pral ladan l, ou prale, ou pral pase l, ou pral retire lalwa ladan l. Apre sa, l ap ba ou myèl la. Ok, cheri m yo, ou kapab itilize, si ou menm cheve pa bannann w ap itilize l. Si ou menm cheve pa bannann w ap itilize li. Jan ke m sot di w lan, e konsa pou itilize l, ok? Konsa pou itilize l. W ap fin bay cheve w yon shampoo. Apre sa, ou aplike l nan cheve w. Apre sa, ou ba l yon ti masaj. Ou kouvri li avèk yon bonè plastik, yon sachè si w pa gen bonè plastik. Ou kite l fè yon 30 a 45 minit. Apre sa, ou retire l nan cheve w avèk rens kondisyonè sa ke w gen, ok, ki se menm bagay. Ok, cheri m yo, ou menm ki gen cheve natirèl, ou vle itilize l konsa tou, ka itilize l. Ou vle itilize l tou pou idrate cheve w, ou kapab itilize l pou idrate cheve w. Ok, cheri m yo, m rive a la fen videyo a, mwen espere ke nou renmen ti videyo sa. Si w renmen videyo a, silvouplè ba li yon like pou nou, a chak fwa ke lè w fin gade l, ok? Ba li yon like. Kite yon kòmantè pou nou si w gen kèk kesyon. Epi tou, pataje l avèk yon de twa fanmi, yon de twa zanmi, pou fanmi an kapab vin pi plis. Ok cheri m yo, mwen renmen nou anpil, yon gran bèl so. Bye, n ap wè nan yon lòt nouvo videyo. Ay cheri m yo, mwen bliye pou m di nou sa, ok? Lè nou fin koule li, ok, nou sipoze mete li nan yon ti resipyan pou nou pa fouye men ladan l, ok? Nou pa sipoze fouye men ladan li pou dwèt nou ap tranpe ladan l. Nou sipoze mete li nan yon resipyan kote nou kapab jwenn li pou nou vide li, ok? Ou menm k ap itilize l, si w fè anpil, mwen m fè kantite sa, si w fè yon pi gwo lalwa, si w rete rès, w ap itilize l, w ap itilize l kòm yon idratasyon. Sa ke w ap fè, w ap mete li nan yon resipyan konsa pou lè w pa jwenn li, pou pa fè de ay pou se nan resipyan sa pou w vide li nan men ou, ou di mwens nan cheve ou, ok? Pou w pa fouye dwèt ladan l, pou w pa enfekte li, ok? Ou pa sipoze fouye dwèt ladan l, dwèt ou pa sipoze ap tranpe nan tretman sa, nan myèl la, ok? Men ou pa sipoze ap tranpe ladan l. Ok cheri m yo, mwen espere ke nou konprann sa ke m di nou an. Ok bebe, bye, n ap wè nan lòt nouvo videyo.